Alo. Yo, sa k pase menm ti baba? M pa wè w menm menn. Ah, m ap vini, m ap vini monchè, pa vin fè tèt cho, m ap vini, m ap rive sou nou kounya menn. Ah, w ap vini? Mèt poze, m ap vini tande. Ebyen ok baz, m ap tann ou kounya menn. Ebyen ok. Mesye, èske m ap jwenn nèg sa yo vre mesye? Ah, antouka m gentan nan wout la, m nan wout la nèt. M pap fè bak. M pa nan fè lach. M gentan konnen fò m jwenn nèg yo. Ay nèg sa yo, yo tou nan baz la, nèg yo tou gen kòb, nèg yo toujou ap kraze fanm. M gentan konnen nèg sa yo depi m rive sou yo pa gen pa, pa gen pa gen bwas. M ap rive kanmenm, m gentan nan wout la. Jan m pa sou la mesye. Oh, non monchè, m ale. Dat sa menm se pa janm vini an menn. E gade te mwen fin di chaj la menn. Nan pwen nèg fòkè konsa menn. Ta misye blofè menn. Tann dat sa m chita la menn. Ah monchè misye nèvan papa. E vre menn. Oh! Gade m pa konn si fòkè a dèyè m nan non menn. Dat sa menn. Wap zòzò menn. Sa k pase menn? Ah monchè, m santi m raz menn ki fè m vin la menn. M vin la m pa wè nou youn nan mesye. Se m oblije rele w la paske m pa wè nou youn nan menn. Yo mwen menm, ou konnen lakay mwen m poste mwen menm, ou konn kijan lari a ye deja menn, m pa tèlman mache menn. M konnen men, men nan moman menn ou konnen baz la e la nou toujou reyini menn. E la nou reyini monchè. M vin la m pa wè nou youn monchè. Yo, ou konnen, m ka vin nan baz la vre menn. Men, vin nan baz la chak jou a menn, li pa bon menn. Ou wè m kite tout moun wè m nan blòk la chak jou a, li pa bon pou mwen monchè. M konnen men, men chita lakay ou a men, w ap gade 4 kwen kay la chak jou pou granmesi menn. Ou pa, lè w vin la nou bay blag, nou trip menn. E madanm mwen? E madanm mwen la m ap ba l dwèt menn chak jou. E a minwi m al dòmi la m ap ba l dwèt. M foure dwèt mwen fon ladan wi menn. Enben tout tan w ret nan telefòn li p ap bon pou ou non zòrèy mwen menm m pa ka ret nan telefòn. Enben ou menm, mwen menm lè m ap ba madanm mwen dwèt, m ba l dwèt pou l santi l. Kòman l ap santi l la menm? Bon telefòn li ye menn. Sa w ap di l la menn? Yo ou pa konnen teknoloji avanse menn. Kounye a vin gon lòt bagay ki kreye. Si m konnen m pa t rele w pou w te vin la monchè. Ou raz monchè. Sa misye ap di la? Poze monchè. Mesye, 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 sa ki la, sa ki la? Sa k pase? Nou poze? Mesye, m pale nou. Vin pale, vin la, vin la, vin la. Vin la, mesye. Sa genyen menm? Fò n kanpe, nou pa ka chita. Se te konnen ki fè zak menm. Nou mèt vini, monchè, nou pa ka chita. Vini. Sa k pase la? Mesye, sa k pase, mesye? Nou la, nou la, nou la. Nou poze la. Nou poze, wi. Mesye, yon bagay m gen pou nou la. Kisa l ye, kisa l ye? Ey! Because vòlè pa gen moun vin pran moun la non papa. Gad kòman ti chen peyi fè. Ou wè figi m make vòlè? Non, peyi a pyeje. M konnen sa, m konnen big game. M konnen. E talè, m konnen. On grangou wi. Wi, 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 men bat moun pou manje. Ok cheri, men tande, tande, m konnen tout bagay. Men nan moman la mesye, m p ap janm vòlè bagay moun. Ok. Sa ka rive m wè bagay moun, m pran l men m sèmante m pa vòlè bagay moun. Tande byen mesye, m se yon ti jèn tande. Ou nou konnen konnen nan zòn nan, men e brase m brase m ka manje. Egzakteman. Lè m grangou wè m matou kiyè nan demen maten m leve la m poko manje. Ou janm pa grangou menm? M gon bèl tenis yo voye mwen sot lòt bò la frè m. Men menm, ah, mwen m son pwa. Sa vle di la mesye, nou bon bagay nèt. Sa vle di mesye, m ta renmen m ap ba, wi, m ta renmen Premye fwa m tande mak sa. M ap kite l, wè, ban m mete l, bay se, wè, men, men. Se pou m ap plane l, m ap plane l pou m ka ban m yon ti kòb sou li. Lè m gen kòb la m a vin pran l. San yo mesye, san yo mesye. Li pa lèd non menn. San yo mesye, ban m yon ti kòb sou li. M grangou la. Wouj e blan, wouj lan paske menm pou ladan misye, men li pa mal non. Gad yon ti chen peyi frekan. E paske m bezwen lajan men sa n ap fè mesye. M ap ba w manti menn. Tande misye konn sot pran l. E pa pran m sot pran l, lòt bò voye l mwen menm mesye, se cho mesye. Ou kwè sa? Wi men m grangou m bezwen manje mesye. Mesye ban mwen, ban mwen, ok nou mèt ban m sa m gen, ok ban m 500 goud. Kenbe sou li. 30 dola. Non monchè mete tout Ou pa grangou vre. Ou pa grangou vre. Ou pa grangou vre. Ok, ok, m ap bay li, m ap bay li, m ap bay li. Ban mwen. Ok, bay 50 dola. Mwen grenn tenis sèlman m ap bay li pou 30 dola. Ou genlè, ou genlè, ou genlè, ou genlè, ou genlè. Bon, tou ba nou la sache, fò n ta peye sache a tou, mèsi. Ok, meni, meni, meni. Ah, se tande papa. Bon, di bon, meni. Nou chak ap ban mwen 30 dola. Se pa pou sa Nou chak la menn. Ban m 30 dola pou m al manje ti pate menn. Ok, ok. 30 dola, e 100 goud li ye, monchè. Ok, m pran sa. Ou grangou twòp, monchè. Ah, monchè. Wè ki lè bò tèt li menm, pa pou menm nan. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Fè zèl, nou pa wè, nou pa wè la, ale, ale, ale. Si m konnen pou, si m konnen pou nèg ou ye vin plane la. W ap cho. E pa pou nèg, tande, tande m, tande, tande m pou m pale. Depi m fin jwenn rès kòb la. Lè fini tou, m wap fre. Non, m pa bon sante. Depi m jwenn rès kòb la, m ap vin dèyè tenis la. Pa gen pwoblèm. M lage. Mesye, mesye, poko, poko, poko. Tout la. Sa ki la, sa ki la, mesye? Ki sa ki? Mesye, la pawòl pa pou nou. Gen kòb, gen kòb. Kòb, gen kòb. Poko tande. Ki sa? M gon tenis wouj e blan m met lakay la. Mwen a misye te la lakay la nou de. Kounye a kisa? M pa wè tenis lan. Sa vle di pa la ti chèlbè. Ou frekan anpil, mwen kwè. Misye li deplase m tou pa wè tenis lan. Evè jan misye ap ban m tenis. Gad jan misye frekan. Ban m ale papa. Poko, ban m tenis mwen la poko mesye. Chèche non sa poko. Mi tenis mwen tou la. Nou ki te achte l deja. 30 dola m ba li, wè sa vle di pou mwen. Evè jan w ban m tenis mwen frè m. Ey, frè m, m pa konn bagay sa w ap di non, m ale, kenbe kò m, m ale papa. Kote w ale a? Ban m tenis mwen bòs. Yo ban m tenis mwen bòs. Bay tenis mwen. Bay tenis, nou ki te achte l. Ah wi, kòm sa ta ou dem nan? Mesye bay li non men, bay tenis. Oh, ban m tenis mwen bòs, ban m tenis mwen kounya bòs. Ok, ban m di w bagay. Èske w konn tande lajan al kay dyab pou l tounen? Baba!